Manman, papa, pitit pran pitit, manman pran pitit, manman pran, pitit pran manman. Apre jiska pandan li vin pa dakò, kouzen ak kouzin ap kouche ankò, neve a nyès ap kouche, ni pitit a manman ap kouche ankò. M vle ke pou nou respekte bagay yo byen, pa gen anbizon, pa gen lòt. Ok. Yo se ke kòman ta pral kraze, se pa paske se te masisi. Lè l ta pral kraze, li te gen respè pou Abraram, li di Abraram, konsa nou pral kraze zòn sa. Aprè m te di mèt la, si te jwenn 5, 6, 7 moun, oswa 25 moun inosan, èske w ap kraze l? Di m p ap kraze l. Men nòmalman, li di m tande k ap pale yon pil bagay sou Sodòm e Gomò. Sa vle di ke se pa pou te masisi madivin Jezi te al kraze Sodòm e Gomò. Se paske te gen sa k rele anbisyon, jalouzi ki fè Sodòm e Gomò te kraze. Pwofèt Bèje ap mache ak moun ki pa gen jalouzi, egoyis. L ap mache avèk moun k ap ede moun. Sa ka rive mennaj se yon bèl fanm, li dakò pou l dòmi avèk pwofèt Bèje nan otèl. Nou dòmi sou menm kabann. Men se premye eksperyans ou? Gras, ou pa gade sa k te fèt, èske Bèje te kouche a Mendel, se pa l kouche. Men nòmalman Bèje kouche sou menm kabann a Mendel. Se premye eksperyans ou, pwofèt Bèje? Mwen menm? Èske yon lòt ta dakò pou m dòmi avè w? Se yon kesyon m poze w wi, sitwayen. Èske se premye eksperyans ou? Èske se premye mennaj ou, Mendel? Èske w ta renmen yon lè m dòmi avè w m ka ba w repons la mwen menm? Radio Mega. M pa tande sa l di a. L anvi dòmi avè m, men mwen mande l èske Mendel se premye mennaj ou? Eske yon lè wap fin dòmi avèl epi moun bay esplikasyon sa? Non, non, la se pa la kesyon pwofèt Bèje. Jean Ismaël Valestin mande w èske se premye eksperyans ou ak yon gason? M ta renmen Ismaël fon dòmi avèm mwen menm. Non, Ismaël pa ka dòmi avè w. Chalmas ala kote gen koze papa. M pa ka pa dòmi avèw m pa bay repons fòm dòmi avèw yon jou swa pou m bay repons lan mwen menm. Enben ok Bèje. Men, men, banm mande pwofèt Bèje. Pwofèt Bèje, w ap kontinye fè menm aktivite w te konn fè yo, jèn, fè gerizon pou moun? M se yon pwofèt vokasyon. Byen chwazi, m se yon mesaje de Dye. M pa la pou m rayi, m la pou m geri, m la pou m fè byen, m la pou m fè tout bon bagay yo. Ou toujou ap travay pou pouvwa a? Bondye t banm pouvwa pou m fè tout travay. Sa Bondye banm Non, m mande w, m mande w si w toujou ap fè priyè pou prezidan Jovenel Moïse fè 5 an. Jovenel Moïse ap fè 5 an, l ap fè 5 an ankò. L ap fè l, l ap refè l. Depi Michel 2022. Michel Martelly ap refè 2022. Kòman relasyon pwofèt Berger avèk fanmi li, piske jodi a tout moun ou di l, se pa yon sekrè, ou gon lòt fanm ki se Mendel, kòman relasyon ye avèk fanmiy ou, epi ti pitit manman l te rele nan boukante lapawòl la, èske w asime responsablite w? Si lap dakò pou al kot Mendel pou l okipe l, pa gen pwoblèm. Si manman Natacha avèk pitit la pral kot Mendel pou l okipe l, pa gen pwoblèm. Paske Mendel ap apiye pwofèt Bèje. L ap ba Bèje tout sa l gen bezwen. Na manman an pral a pitit la pou fè Mendel okipe l. Bèje pap travay. Men Jovenel Moïse ap fè 5 an, Michel Martelly 2022. Pwen ba. Mèsi pwofèt. Mèsi pa Bèje. Pwofèt Bèje e de pwofèt a masisi e jounen jodi a. Ok pwofèt la se li konfime li se masisi. Men franchman tande non ou pa ka kite mwen kap di pwofèt la ou pa masisi non. Non sa w vle m reponn li. Li mande m dòmi. Lè lè gen lè yo fè yon demann se swa w asèpte oubyen w pa asèpte. Non men, ki di mo konsa? Non, m pa oblije.